Gon jan ou fin trennen. Gon jan ou fin bese w devan moun. Lè Bondye leve tèt ou, ou p ap ka gade moun sa nan zye. Lè Bondye pase avè w, lè w leve an diyite, gen kèk bagay ou te konn fè, ou te konn trennen devan moun pou fè, ou p ap ka mache la tèt wot. W ap toujou, lè w wè tèl moun, w ap kache. Lè w wè tèl gwoup de moun, w ap kache. Paske yo gen dosye pou ou. Yo konnen lè w te konn ap trennen tèl kote an. Yo konnen w. Donk, gen moun lè w wè yo, w ap oblije, menm si w te prese, w ap oblije kanpe. Ou konn sa k fè sa? Paske nan tèt ou, si w pa kanpe, moun nan ap di, o, o, sa l gentan gen la a? M kwè se te tèl bagay. Ou pa vle sa di, ou pa vle sa repete. Ou oblije, menm si w prese, ou oblije kanpe. Ou pa bezwen met tèt ou nan tout sa yo. Gon moun ki ka mete w deyò. Gon moun ki ka sòti avè w. Gon moun ki ka pase avè w. Men pwoblèm mwen menm ansanm avè w, nou pa vle tann. Se pwoblèm pasyans lan, wi, ki fè anpil fwa nou vin sòti lèd. Paske nou refize tann. Bib lan di nou pasyans lan se vre li amè. Lè w ap tann li pa enteresan vre non. Lè w ap tann, ou santi fwi an vrèman amè nan bouch ou. Men Bib la ankò kisa l di? Li di wi, la patience est amère. Men fwi pasyans lan, li dou anpil, li gou anpil. E lè w gen pasyans ou pase, ou byen pase. Ou pase la tête haute.